mesye, fò m tounen non. Men pitit la mande m kòb pou l peye inivèsite, m pa ka jwenn kòb la pou m ba li. Demen si Dye vle m ap tounen nan travay bò Joslie a. Pa gen moun? Wi. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, madam Joslie pa la? Li la, wi. Ou ka rantre, m ap okipe. Madam Josie? Wi, kisa w gen? Yon moun ki vin kote w, wi. Ok. Ah, Limyè Sisi. Oh, madam Joseline. Kòman w ye, cheri? Ah, ou konnen. Bon, sa w gen ou fache konsa? M pa si tèlman fache non, madam Joseline. M jis, ou konnen. Ben, m ap kite nou pale, m ale. Ou prale? Wi, n ap. Kilè n ap wè menm? Bon, m pa konnen. Tande, ok, cheri. Ale ak Bondye, tande? Dakò, cheri. Dakò, mèsi bokou pou vizit la. Dakò. Salye manman w. Ok. Bye bye. Wi. M panse se yon lòt moun ou te gentan pran. Non cheri, ou konnen m renmen w, se w k pou la avèk mwen, m renmen w. Paske m te jis tounen nan travay la paske ou te di m ke w ap peye m tout kòb la ansanm. Enben, m te di w sa cheri, w ap kontinye avèk mwen, m ap peye w tout kòb la ansanm. E pa jwenn ou vin jwenn mwen la? M poko vin, demen si Dye vle m ap vin kòmanse madam Joseline. Enben oke cheri, w ap fè ti chita nou fè yon ti pale? Wi. Enben oke cheri. M byen kontan cheri, m kontan wi, m kontan! M kontan se ou k ap la avèk mwen cheri. Aka sa yo, kounye a la menm m pa nan chagren menm. M pa nan chagren menm paske m te gon dominasyon, paske depi lè w ale a lòt dam nan te konn ap joure la avèk ti Kasanyòl. Kot ti Kasanyòl? Ti Kasanyòl, vin jwenn manmi cheri. Di non manman. Men ou pitit mwen, men Donia Sisi vin jwenn manman w la ankò wi. Ou tande? E li m renmen pou travay avèk mwen la cheri. Manman, gad pa t tande sa m te di w la. Kisa pitit mwen? M ale vann sa la. Oh, men jan m bon moun. Ti Kasayòl, m ap trete w byen ti Kasayòl. Ou wè m pa yon move moun ti Kasayòl. W ap trete m konsa. Ban m chans lan paske m gen pwoblèm. Ah, Kasayòl, tande jan l pale avèk ou pitit mwen. Manman, m pa vle vann sa la, fanm sa maltrete m. Non, e pa li k ap maltrete w la, se lòt madam nan. E menm yo ye wi. Non, li pa menm. M renmen Donia Sisi mwen menm pitit mwen. Gen vin jwenn manmi, li gen koutwazi pou manmi paske se li menm m ap pran pou vi w tande bebe. Pou lè manman w pa la, pou jwenn yon bon siveyans tande pitit gason m. Ou dakò? Wi. Ok Donia, wè, Kasayòl dakò, an nou bay lanmen, waw. Ayayay. Ou kontan la? Mèsi Bondye, m ap tounen nan travay la ti Kasayòl. Ay, pitit mwen p ap maltrete, kounye a lè m sòti m gon bon siveyans pou li. Manman vin kounye w tande manman. Ok cheri. M ap tann ou. Donia, ou kontan? Madam, jan l gade m la madanm, m pa konprann m wè l kòmsi wouj an twazyèm. S on timoun kon ti jan konsa konsa, li te nan men papa l, ou konnen papa l gate l. Yo, kisa fanm sa fè la? Hee, wè kou kounya manman fè manman m jete l, manman trete l, wal wè. Hum. Depi lè la, m wè la manman trete m wi. M ap ba li kou a bwa m nan. Kot bwa m? M pa wè l. Oh oh. Ah non. M konnen sa m ap fè a, m ap vide manje atè a pou manman m jete l. Lè manman m vini pou l wè kay la sal. Ahh kounye a m wè la, m konnen. Kot bwa m? M pa wè. Kot bwa m nan? Ah m pa wè bwa m nan. E pou m te kraze fanm nan wi m pa wè bwa m nan la. Gade li se la. Paske madam Joseline, ou konnen pitit ou a yon timoun li ye. M jis kwè ou pa ta ka elve yon pitit pou l ta eta sa, pou l pa respekte granmoun. Bon, zanmi m Donia m renmen w anpil. E sa k fè m retounen pran w la pou travay. Pitit la e pa t nan men m li te ye, li te nan men m vrèman vre. Papa kite avèk mwen, li vin chèche l. Li bay yon bèlmè leve l. Depi tan an ti bit la dejire l gen pwoblèm. Ah wi bèlmè wi gen bèlmè ki konn leve timoun byen men genyen tou e pa fòt bèlmè a non e jan timoun nan li vin wè se pa manman l epi lap li vin pran pye ou konnen Ah misye pa janm gen tan pou l ede pou l ede pitit la pou l ba l yon bon levasyon. San li kite l avèk fi a sòti ti moso manje timoun nan pouri. E lè isit fòk li t al yon klas pi devan. Ba nou klas devan menm non. Depi w wè yo malelve konsa madam Joseline, se yon pwoblèm. Pran pasyans pou mwen tande cheri, paske m renmen w anpil Donia. Wi men madam Joseline, Fò pitit ou a gen la rekonesans ke m pa maltrete l, bon se lòt la k t ap maltrete l la li di k ap maltrete l. M konnen, m konnen, se manman w ye tou. Fè sa pou mwen pou lamou Bondye. Wi, m ap byen trete l pou ou, madam Wi, m wè sa lakay ou. M ap sipòte pitit la nan tout sans. M wè sa lakay ou. E m renmen ti pitit la. M vle l chanje. Ede m chanje l tou, tande. Pa lamou.